Bon demen, ou konnen jodi a Jimison gen pou l ban nou baz jodi a. Se vre men. Okontrè men, n ap kontan men, pase m wè nèg yo lage nou nèt men. Yeah, misye ap ban nou baz jodi a. Men ki nouvèl misye di w ap pote pou nou la? Bon mesye pa fin di mwen kòm m wè m pa janm tande l. Kounye a la m gen telefòn mwen m ba l yon bri pou m wè. Oh, sa k pase la m pa tande, li pa sonnen. M pa konnen men, sa genlè se nouvèl misye, m pa konnen. E n ap tann misye menm. Ebyen n ap bon pou nou, n ap poze nou menm. N ap tann misye. Pase nou pa wè nèg yo menm. N ap poze papa. M eseye rele l ankò pou mwen. Bon, kòm m pa jwenn li, ban m al bay yon bi lakay li. Yo, sa k ap fèt? Jimison anfòm wi. Nou poze nan baz la la, mesye, sa fè lontan baz la pa reyini wi la. Nou poze trankil menm. Se sa nou t ap tann. Kounye a se ou k pou degaje w pou ban nou nouvèl sa k pase paske nenpòt 2 semèn nou pa janm wè w. Ya Jimson, di nou non, kòman e di m non, kòman sa ye menm a e ban m nouvèl chin non. Monchè, mesye, bèl akèy. Bèl akèy, moun yo papa, se tèt ansanm, byen viv aktyèlman la. Konprann, pa gen pwoblèm antre yo menm. Konprann, tout nèg ki pa t dakò, misye fè aksyon an, mesye. Se bwè vèvenn. Kòmsi jan w di m nan la, ti frè a gentan ap vire nan kay la la. Bon, mesye, kounya la, tout nèg ki gen ti frè madanm yo ki Ayiti, se panse pou n wè. Kòman l te ka fè l menm, menm jan a John? E mwen menm, kòm m toujou di l, Jimson, e ann kite l mache. Pase pi devan n pral wè sa. Ben, oke mesye. N ap swiv. Mwen menm, baz, m pa di m p ap antre ti frè, men m pa nan antre lakay mwen. N ap swiv mesye. Antouka, mesye, fò m mennen envestigasyon wi de baz sa. Paske chak jou lè m pase, m wè ti mesye sa yo chita nan baz sa. Fòk mwen konnen ki bi baz sa. Èske se dil kokayin ou di mwen se kidnapè, fò m konnen. Fò m mennen envestigasyon, li vrèman enpòtan. Paske travay mwen se pwoteje e sèvi. Fò m mennen envestigasyon. M ap jere sa. Sa sanble polisye wi mesye. Gad sa k pase la menm. Nou pral wè training ansanm la wi mesye. Mesye, m te la m pa la. Ou konnen polisye pa janm vle wè baz. Men n ap kraze baz la mesye. Nan baz sa. Kòman la sista? Mwen anfòm wi madanm. Oh ki mirak. Ebyen m pa pran telefòn m pa ka jwenn ou. Sa fè m ba w bri lakay ou la wi. Mè wi papa, w ap rele m nan telefòn, nan telefòn sèl pou ta rele m, telefòn mwen li anlè a, e sa k fè w pa ka jwenn mwen an wi. Ah, epi sa fè m voye l ba w bri lakay ou la. M pa janm tande w mwen madanm nan e gwo pi gwo pitit. Kote sa? Ou konnen deja. M byen kontan w vin lakay mwen jodi a, w ap tou rekonèt ti frè m nan. Ti frè m nan rantre. Wi. Epi w ap tou rekonèt mari m nan tou paske mari m nan prèske sot travay la. Banm gentan di m se fò la, banm al sa ye. Li ok sista, pa gen pwoblèm. Bernardo. Anchante Bernardo. Bon madanm, kòman w ye menm? Chita non, chita. Avan tou, nou t ap bwè yon ti bagay la paske m konnen ou menm, ou toujou ap di w pa bwè byè. E byè l ye wi papa. Men banm yon ti kras tou piti. Ok. Mwen anfòm wi, ou menm, te byen pale? Ou konnen nou menm, nou gen anpil chans vini nou wè peyi an. Donk nou felisite peyi an tou pa rapò a Ayiti. Tout bagay anfòm. Men li pi bon ke Ayiti paske nan sans kòmsi. Lè pou isit la, w ap viv alèz pi bon ke jan Ayiti la. Mèsi sista. E sak fè m pote l nan vè kout la ba ou, paske m konnen m ap di w pa nan vè chanpay ou menm. Ah pitit oo! Mezanmi ki mirak ou pase wè m la Lele? M pa janm tande w depi lè w sot la pitit. Ou wè si pou m byen moutre w, se ke bon m ba w wè apèl ke m rele w panse se manti, se jwenn m pa jwenn ou. M rele w anpil. Telefòn mwen vrèman. Ou wè tout apèl m ba w? M ba w 6 apèl m pa ka jwenn ou. Ou gon telefòn ki menm gwosè avè m. Li gwosè w mwen w gon ti bagay tou piti nan men w. Wi, ou konnen mwen bezwen. Bon, kòm m te di w, ti frè m nan te gen pou l rantre, sa e ti frè m nan, men m p ap tèlman kenbe w nan pale anpil paske mari m pral vini la talè la. M ap fè yon ti deplase. Men l ap byen bon tou wi pou m ka konn rekonèt mari w la. Bernardo sa e zanmi m. M ap fè yon ti deplase la, m ap kite w fè yon ti pale ansanm avè l paske w konnen mari m ap vini talè la, Chen ap vini talè la, m al prepare yon bagay pou li la. Dakò sista. Fè yon ti pale avèk sista epi m ap. Dakò cheri. Donk, en ce sens, mwen, je suis Bernardo, et c'est un plaisir paske sista pale m de ou, donk, e ou ka fè yon ti pale m de ou. Mwen se Lele, mwen gen 25 an, e ou menm? Donk, je suis Bernardo et j'ai 24 ans. Donk, e sa fè m plezi paske ou konnen ke mwen sot Ayiti e ke m antre nan peyi an, si bèl peyi pa rapò avèk Ayiti. Donk, e o nivo de sosyo, lòt bagay, tout bagay chanje, tout bagay sekirite, donk gen sekirite nan peyi an, donk sa fè plezi. En ce sens, pa rapò a ou menm, ou ka fè ti pale m de ou, de laj, a kiyès w ap viv, ki tip de moun ou ye. Bon, mwen se yon fi trè kirye. Voilà. Alò, m wè sa tou, pa rapò avèk fizik ou, jan w abiye osi. Ok, bon, m ap viv pou kò m, bon, papa m mouri, mwen an Ayiti. Ok. Bon, m nan kay kòmsi, m ap viv ak fanmi, kòmsi an fanmi, men kòmsi men pou kò m m ap viv, nan sans, kay. paran m pa nan peyi, m se depi lè m vin isit la mwen konnen yo, m annik viv an fanmi. Ok. E pa fanmi m vrèman vre. Ok, men o nivo de lòt aktivite, kisa w antreprann, tou sa, kisa w fè kòm aktivite? M al lekòl, kòm m ap etidye, m al lekòl, epi m gen yon ti biznis m fè, epi an menm tan pafwa tou konn peyi etranje pou m mete kèk jou travay. Ok. Ok. Oh, mezanmi, mesye dam, nou pa menm ka pale. Ala alèz nou alèz bon maten sa la. Non, ti konvèsasyon. Atansyon, ou wè nou fè n ap pale. Koupe zòrèy ou. Ti konvèsasyon, ou konprann sista, pa bezwen enkyete w. Pa enkyete w cheri, pa enkyete w. Oh, m tande yon moun nan pòt la, genlè e mari m nan. Oh, cheri. Bonsoir chérie. Kòman w ye? M anfòm. Petit frère, sa k ap fèt? Ou konnen, nou anfòm wi frè m, e ou menm? Oh, apa gen vizitè? Ti dam sa e zanmi m. Mwen sonje m t ap pale w de li. Enchante mademoiselle, mwen m se Cheng. Mwen m se Leley. Enchante wi. Enchante. Ou gen bèl zanmi wi cheri. Wi, ou bèl pou m pa gen bèl zanmi. Wi se sa l ye. Demwazèl kay pou ou wi kòm m wè fèt la kòmanse san mwen la. Wi. Bèl bagay, bèl bagay. Kote n ap pran ti plezi nou la. Non, se nòmal wi. Peti frè fò n pale papa. Pa gen pwoblèm. E demwazèl m p ap ka rete twòp non, m sot travay m fatige. Ebyen ok. M ap monte nan chanm nan epi n ap pale wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Se t on plezi. Baby. Wi cheri. An m ap vini. Ok, pa gen pwoblèm non. Dakò, m ap vini cheri. Sista, sista, sista. Kounye a ou pa di m kilè n ap wè ankò non la. Bon, li kòmsi li pa osi fasil. Se ou ki ban m li paske ou wè m rele w, ou wè m pa janm bon m vin lakay ou. Bon, kounye a fò n wè pi souvan paske. Ah wi, paske, e, pa bliye paske m gen yon bagay pou m tounen m ap vini telefòn. Ah, byen ok. Ou pa ka di m li devan frè m nan. Non. Ebyen pa gen pwoblèm non sista, m kontan wè w. Kay kon di jan w wè mari m di a, kay e pou ou. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Bon, m ap pran yon telefòn. M ba w yon ti tan. M byen kontan cheri. Ebyen ok bon m al mete w deyò. Ebyen ok sista, pa gen pwoblèm. M ale wi, yon lòt fwa ankò. Dakò Lele, yon lòt fwa. Pòte w byen. Ebyen ok bannann, tchaw. Dakò. Ebyen sista m ale wi. Ebyen ok, n ap pale nan telefòn. Ok cheri. Limena sa. On limena wi pitit. Li pa gen, oh, li pa gen mennaj, li pa anyen. E nan peyi di konsa ou pa gen mennaj. Kiyès k ap peye kay pou ou? Bon, mwen panse ke pou mwen menm, m gen dwa ap bay manti oubyen. Ah, ou manti menm. Fi a klere tankou sa m pa konnen kounya l ap di w li pa gen mennaj, li pa anyen. Vwala, paske nan peyi etranje, fòk ou peye bil, fòk ou peye kay, fòk ou fonksyone. Donk, mwen wè ke li pa lojik. Se sou bras li kanpe, li sou bras. Ok, ok. Antanke, bon, mwen wè ou gen bèl, ou gen bèl, ou gen bèl, bèl zanmi kanmenm. M gen bèl zanmi? Atansyon, atansyon. Atansyon! Ou pa bezwen enkyete w. M pa koupe zòrèy ou.